Apre anviwon 5 mwa lapli pa tonbe nan Bonbadopolis, ak tout sitiyasyon nou konnen k ap pase nan kapital la, konsekans yo lou anpil sou do peyizan yo. Chak jou, moun sa yo ap fè fas ak mizè, grangou, razè ak lavi chè. Se vre lapli a vini, moun yo pare pou plante. Erezman solèy te sakle tè yo deja. Men sa ki pi difisil la se pou yo rive jwenn semans. Apre plizyè rekòt pèdi nan ane avan an, mete sou pwoblèm y ap fè fas yo, ebyen moman plantasyon an vin pi konplike toujou pou 2 moun tankou Senel Joseph ak Eril Jean Baptiste. Mwen te gen anpil etid, m te panse a mouri. Paske pa gen manje pou bèt, pa gen manje pou kretyen, lavi chè. Pou achte yon ti sak diri, 6, 5 dola, 500 dola. Pou achte yon gwo sak, 1200. Ou pa gen travay, ou pa gen djòb leta, ou pa gen anyen pou fè, pa gen jaden, sa w te plante l chèch. Men m ap plante pwa, men m poko mwayen fè m poko. Sa vle di poko gen plan? Pwa poko gen plan. Konbyen mamit pwa vann? Yo di mamit pwa vann 250 dola. Sa vle di la, m poko gen kòb pou m plante pwa, sa vle di la m ap swiv toujou, m poko konnen. Paske tè a yon tè ki fè pwa anpil, paske m te plante pwa ladan l deja, bon, sa vle di la pou ane a la m poko gen plan. Ou pa plante pitimi menm? M ap plante pitimi, m ap plante yon ti pitimi ladan, m ap plante pwa pitimi ladan. Ok, ok. Sa vle di la mayi a m jwenn kounye a, m ap. Nan tan lontan, konbit te youn nan pi bon mwayen pou peyizan yo reyalize gwo plantasyon nan yon bat je. Jounen jodi a, pratik sa prèske pa egziste ankò. Se ra zòn ou jwenn gwoup moun rasanble pou travay latè ansanm. M vle vin fè jaden an pou kont mwen. Paske m te envite de twa moun avè m, moun yo ban m manti, yo pa vini. Sa vle di la, m te di m ap peye yo, bon, m wè yo pa vini, bon, m oblije, lapli ap tonbe, m oblije ap plante mayi a pou kont mwen. Gen anpil espwa bon e lapli a nou t ap veye. Konprann se lapli a nou t ap veye. Donk se solèy la wi ki sekle ti tè sa yo pou nou, nou sèlman ranmase yo epi maten an la nou leve. Donk nou vin met grenn yo anba tè e pa nan. W ap viv sou tèt tè a. Si pa t gras a pyebwa a wòch nou pa t ap viv. E kounye a lapli a vini la. Kounye a lapli a tonbe, bon tout nèg n ap plante, bon Bondye k sekle tè yo paske nou pa gen tan jwenn pò pou nou sekle yo, nou jwenn yo toutouni, nou pa gen kouraj a sekle, men nou jwenn yo toutouni, nou tou fouye tou mete, lè zèb la pouse n a plante. Kounye a sèlman n ap ranmase la, w ap ranmase. Semèn sa la, bon kounye a ti ranmase m ap fè, demen si Dye vle pou m wè si m a jwenn yon vye grenn, m poko menm gen plan. Men fò m plante kanmenm. Tèt chaje. Wi. Ok, ankouraje. Pa gen plan. Ankouraje. Mèsi bokou, sitwayen. Dakò. Wi. Se konsa tou, pami peyizan sa yo, nou jwenn anpil fanm ki pa pè kò yo, ki voye wou yo wo menm jan ak gason. Kenbe wou pa pou gason sèlman. Se pou fanm aprann voye wou lè gason desede nan men w, pou pye w pa mare, pou w ka konn fè tout sa gason konn fè yo. M koupe bwa, m fè chabon. Pou kont ou? Nòmal. Pa gon zam m pa voye. Pami tout pratik n ap pèdi yo, mayi moulen ak zaboka se youn nan bagay jenerasyon sa a voye jete nan zafè konbit yo. Vle mayi moulen, se de diri yo ye kounye a. Yo pa vle mayi moulen? Wi, se de diri yo ye. Mayi moulen an gen fòs, se li yo pa vle. Mwen mayi moulen an afè pa m li ye, mwen menm. Èske sa gen lontan nou pa fè mayi moulen? Byen lontan, byen lontan pèp la depi nan konbi ou pa fè mayi moulen. Lè fini mayi moulen an ba w tan tou nan konbi a fè w fè twòp tan tou. Men lè w ap fè l se lakay ou ou fè l, li pi bon. A di ou ka w ap travay, distans pou brase mayi a, diri a gentan kwit. Jodi a, Anpil peyizan pa sispann konte sou entèvansyon ONG. Malerezman, malgre tout lapli sa yo, disponiblite tè yo, anpil nan yo poko konnen kijan y ap fè pou jwenn mwayen pou plante. Luisnaider Moïse pou Ikimag.